Alò, tankou nou te deja anonse li, e nou konnen ke wikenn sa a se pratikman wikenn la nuit des jeunes, 20èm edisyon, e nou te di ke maten an n ap gen avèk nou Evens Blaise du Jazz Enterprise, e pou la nuit des jeunes, tankou nou toujou fè l chak ane, nou toujou fè ti pale e avèk Evens, e maten an la nou pral fè yon ti pale avè l ankò konsènan reyalizasyon 20èm edisyon sa a. E Evens Blaise avèk nou sou liy nan. Evens, bonjour, byenvini sou Groove FM. Bonjour, bonjour, mesye Jacob Janvier, e m ap salye tout oditè, tout oditris k ap tande nou la. E vwala, Evens, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? M konnen ke se yon ane ki anpil lanmou, anpil monte desann, anpil preparasyon. Donk, nan moman ke n ap pale la, kòman e ou menm avèk tout staff la ye? Kòm dabitid, alè sa ou byen di, bon, se travay, e nou trè eksite, sitou ane sa k ap vin la, se nou, n ap selebre 20èm anivèsè La Nuit des Jeunes. Donk, nou trè eksite, n ap travay. E nou konnen nan biznis toujou gen dè wo e dè ba, donk, avèk sitiyasyon ke n ap viv lan la, e nou still ap travay, nou still ap pale avèk tout feta yo, tout moun ki vin nan La Nuit des Jeunes pandan 20 tan ki sot pase la yo. N ap fè tout posib nou pou n ka gon bèl reyisit ane sa. Vwala, e Evens, nou konnen ke 20 tan ap òganize yon aktivite, se pa yon mens afè. Donk, gen anpil abitid ki deja etabli, sa vle di ke nou konn, nou kapab di nou grandi, e chak ane nou toujou vini avèk nou yon nouvote. Dabò, an nou rebay pou moun ki fèk e konekte radyo a, ki petèt pa gon ide vrèman de lè n ap di La Nuit des Jeunes nan, de kontèks La Nuit des Jeunes nan, e se kisa li ye egzakteman, e kòman ou te fè vini avèk lide sa a? Ekip la menm, Jazz Enterprise, kòman nou te fè vini avèk lide mete inisyativ sa sou pye, La Nuit des Jeunes? La Nuit des Jeunes te vini avèk yon konsèp trè defini, yon ide trè defini, pou n te ka vrèman bay jèn k ap viv isit Ozetazini mwayen pou yo fete, mwayen pou yo fete de dè zandwa kòm tout lòt nasyon. E nou ka di an 2006, lè n gade, nou wè te gen anpil bal sèt, men pa t gen anpil konsè. Konsè ke m sonje m t al ladan l, se Tabou Combo Fantom avèk Fantom Zen. Donk, se pa t yon bagay ki te trè popilè. Donk, nou te wè ke gon kote ke nou ka vrèman fokis pou n fè yon bagay diferan. Donk, sur ce, nou te vin avèk La Nuit des Jeunes. E men m toujou di sa nan tout entèvyou, ke La Nuit des Jeunes, se pa senpleman pou jèn moun, men li pou tout moun. Dayè, nan mizik, pa gen ni jèn, ni vyeya, men nan mizik, depi w ka renmen e apresye mizik, li pou ou. Donk, depi an 2006, nou kòmanse, nou te gen yon kasur apre Covid, se grenn ane sa nou pa t fè li. Men nou vrèman konsistan avèk pwogram sa. Se yonn nan pwogram ki pli konsistan nan Tri-State Area. Bon, e nou gen 20 an, Evens, 20 an se pa 20 jou, donk sa vle di ke nou travay anpil pou nou rive kenbe la, e malgre defwa sitiyasyon konn parèt difisil, men La Nuit des Jeunes, li toujou rete yon randevou, yon konsè ke anpil moun pa vle rate. Premyèman, pa rapò avèk konsistans nou. Dezyèmman, pa rapò avèk kalite espektak, prezantasyon ke nou menm nou toujou bay. Epi, gon sòt de regilarite ke nou toujou bay nan lè a. Paske lè nou di n ap kòmanse a 10 è, 10 è 1 e 10 è 2, nou gentan lage. Donk, sa vin fè ke anpil moun yo vin gon konfyans ke yo bay nan La Nuit des Jeunes. Donk, ane sa a, nou sou 20èm edisyon nan yon kontèks kanmenm ase difisil. E nou mete de, nou gon line-up ki sòti ki trè enteresan. Donk, travay line-up sa a, kòman nou te fè e fè chwa yo ankò yon fwa pou ane sa a? Dabò, mwen vle remèsye w pou sa, paske ou peye anpil atansyon avèk sa nou fè nan La Nuit des Jeunes. Sa gen yon bon ti tan, nou pa jis fè samdi a sèlman, se tout yon wikenn li ye. Ok? Donk, n ap kòmanse avan sa, n ap kòmanse nan vandredi swa, kote n ap gen Ayiti Deploge. E sa se dèfwa chak pwogram yo diferan nan wikenn nan. E se sa k fè wikenn nan bèl anpil. Sa w ap jwenn vandredi swa, se pa sa w ap jwenn samdi swa. E sa w ap jwenn samdi swa, definitivman, se pa sa w ap jwenn nan dimanch. Ok? Men pou n te vin avèk line-up la, e m ap retounen sou vandredi avèk dimanch un petit peu plus tard. Men li p ap difisil pou n te vin avèk line-up la. Paske lè w gade tout moun ki nan line-up la, ce sont des artistes ki pwouve tèt yo deja. E nou ka di klasik, n ap tou fè anons lan paske nou aprann yè ke chantè ki te rete a, te gen yon chantè ki te la, ki p ap la ankò. Donk nou oblije fè anons lan piblik. Paske 2 chantè klasik yo kite djaz la. Kiyès? Paske 2 chantè klasik yo kite djaz la. Vwala, donk, nan pwen sa a, m pa kwè y ap dispoze pou yo jwe. Donk, apa de klasik ki p ap nan line-up la, nou gen Zafèm, Zafèm ki pral kouri sou 2 zan la, e vrèman ki pwouve tèt yo, antan ke yon benn ki konsistan nan sa y ap ofri a, nan jan y ap jwe tou. Nou gen Vibe, e lè w di Vibe, bon, tout moun konnen sa Vibe reprezante. Ou gen Mayko Guérin avèk tout ekip li, tout staff li, e mesye yo pwouve tèt yo deja an ment repriz. E answit, nou genyen Bedjine avèk Kadilak, e duo sa a, donk, se pa pale. Donk, tout moun ka konstate e egzakteman eksplwa ke yo fè nan biznis la, e consistency yo. E nou genyen Vanessa Désiré tou ke n ap ouvè platfòm nan pou li, e li trè, trè, li gen anpil talan, li trè talentueuse. Donk, se konsa, n ap avanse, plis nou genyen DJ yo tou, ke yo fè pati de fèt lan tou, se DJ ki fè non yo, ki trè, trè bon nan domèn yo, se DJ Heavy, DJ Joubert, by the way, ki de Spring Valley, e DJ Joubert toujou avèk nou. Nou genyen DJ Super Duke de Boston. Donk, avèk se Tico Armand, kòm dabitid, k ap host pwogram nan. E, men, yon bagay ke nou te vle konnen, e, Evens, pa egzanp, e gwoup ki jwe ane dènyè yo, e èske, pa egzanp, ann di, m ap ba w yon egzanp trè, trè klè, tankou Fatima, ane dènyè, m ta kab di ki te revelasyon la Nuit des Jeunes, epi ane sa a, li pa la. Èske nou di tèt nou, depi nou gentan mete limyè sou moun yo, paske kanmenm tout sa w wè Fatima fè pandan ane sa a, se pa rapò avèk la Nuit des Jeunes ke l te byen pase ladan l, li te pwofite de espas la pou l te vann tèt li. Men ane sa a nou wè ke Fatima pa retounen nan line-up la. Sa se yon trè trè bèl kesyon, paske gen, e pa ou menm sèlman ki di m, ki poze m kesyon sa a, men ou wè egzak spot sa a ke nou mete kòmsi platfòm sa a, lè nou ofri li, nou ofri l a yon atis pou n ankadre atis la, paske sèt atis yo gen anpil talan, nou pa pral di ke se nou menm ki ba yo talan, yo gen talan, men dèfwa se jis yon ankadreman yo bezwen, yo bezwen yon platfòm ki ka pwopilse yo vè lavan. Donk sa vle di ke La Nuit des Jeunes se platfòm sa a menm, li la pou l ede atis yo vrèman ale pi devan. Donk sa vle di ke si n te genyen Fatima ane pase, donk plas sa otomatikman l pa ka pou li ane sa a. Donk nou oblije travay avèk yon lòt atis. Men sa pa vle di ke nou p ap wè Fatima nan La Nuit des Jeunes lòt ane. Donk paske nou, men l ka retounen pa as an opening act, l ap retounen kankou se yon atis nòmal, yon band ki gen band avèk li, kote ke nou pral chanje spot kote l te ye a. De même pou Vanessa Désiré, donk yon egzanp mwen ba ou. Donk nou kreye platfòm nan pou atis yo pran avantaj de li, e se egzakteman sa Fatima fè, e vrèman, vrèman nou congratulate, nou felisite Fatima avèk tout staff li a, paske yo kenbe momentum nan depi la Nuit des Jeunes, yo pa janm gad dèyè, donk se ide a sa. Nan la Nuit des Jeunes, nou toujou gen des invités surprises, e sa moun pa atann, epi nou wè envite a debake. Ane sa, m si ke se ap toujou menm bagay la, Evens? Menm bagay la. Nou vrèman kwè nan sa, paske lè moun nan peye, sitou sèjousi, moun nan ap rale 70 dola ba ou, fò w ba l yon bagay de plis. Donk nou vrèman kwè nan sa, e nou gen plizyè surprise guests. Donk m pa ka bay twòp detay, kòm se surprise guest yo ye. Donk moun yo ap wè yo. Sèl bagay m ka di, vini bonè, n ap ouvè pòt la depi a 9 è. Nou pa ta renmen ankenn moun manke ankenn pati nan pwogram nan. Chak ane tou nan l'Année des Jeunes nou toujou anfèt onore yon seri de atis. Pa egzanp gen Dener Ceïde ki nou onore deja e m kab site Nickenson Prud'homme ki pase deja. Ane sa a kiyès k ap avèk nou? Bon, kòm ou site Dener Ceïde, nou te gen Dener, se li menm ki te kòmanse avèk segman sa a. E apre sa, nou te gen Chedley Abraham, Fabrice Rouzier, Ralph Condé, Nickenson Prud'homme. Ane sa a, nou jije nesesè pou nou genyen Jean Max. Jean Max, se tout moun konnen Jean Max Valcourt. Donk, si yon moun nan biznis lan, ou pa konnen Jean Max Valcourt e ou pa konn sa l fè, donk, fò w mande tèt ou de twa kesyon. E m pa ka menm antre nan benn ke l jwe, oswa mizik ke l pwodui, yo si tèlman anpil. Men nou jije nesesè ke pou n ka ofri Spotlight Award la, ki se sa menm nan non an, li vle di sa l vle di a. E ce sont des musiciens k ap travay d'arrache-pied, ce sont des musiciens ki sakrifye tèt yo pou biznis lan. E anpil fwa, yo konn pa wè yo oswa santi sa yo fè. Donk, se te rezon sa ke nou te vin, nou te inisye sa yo rele Spotlight Award la. Vwala, e Evens, nou la, jounen jodi a, se pratikman dènyè liy dwat la, se semèn desiziv lan pou reyalizasyon ventyèm edisyon sa a. Kòman ou wè ventyèm sa a ap rive sou ou la nan kèlke jou? Nou konnen ke antanke òganizatè, donk lè dat yo ap rapwoche sou ou konsa la, e gen tansyon k ap monte, e gen presyon tou an tèm de preparasyon, e kòman nou ye a kèlke jou, ekip lan, kòman n ap travay, kòman nou santi nou, e kisa moun k ap vini la, k ap prepare pou wikenn sa a, a kisa yo dwe atann yo nan pou ventyèm edisyon sa a? Bon, ekip la motive, nou trè motive, n ap travay anpil. E mwen konnen benn yo tou ap fè tout mwayen posib pou yo ka bay yon bèl show. Donk, nou pa ka di tout bagay oke, paske nou tout konnen sitiyasyon imigrasyon ke n ap viv nan moman an. Nou konnen moun ki afekte pa desizyon ke gouvènman sa ap pran la nan moman an. Donk, n ap adapte nou, paske nan lavi fò w aprann adapte w, paske se sa ki fè nou moun, se sa ki fè nou ka siviv. E menm lè n ap pase yon moman ki pa twò fin kòrèk, men nou menm fò n jwenn dè mwayen pou n siviv, e nou pa ka kache, nou pa ka give up, se kontinye pou n ap kontinye viv. Paske yonn nan bagay anpil moun pa konstate, se ke lè w ap ankese tout strès sa yo, donk li vin bon, li pa bon pou sante w. Donk, de tanzawot, fò n ofri moun yo lwazi, pe enpòt jan n ye a. E de tanzawot, fò moun yo pran plezi yo tou, paske se sa lavi. Se, e ap gen difikilte, men kanmenm, nou pa ka sispann viv. Ok. E kesyon sa, se yon oditè ki fè m siy nan la, men m panse ke m ap poze li kanmenm. E nou konnen ke Klasik e de Boston, pa rapò avèk pwoblèm ke yo menm yo genyen, chantè ki pa nan djaz la ankò, ki kite djaz la pandan semèn sa, bon, sèdi ke se yon djaz ki vrèman gon monte desann ladan l e semèn sa. Èske li two ta pou n ta ranplase e Klasik, oubyen n ap jis kite bay lòt djaz k ap jwe plis tan pou yo jwe paske Klasik p ap la ankò? Li difisil pou dènyè minit lan, an tèm de logistics, pou fè, pou ranplase yon band, paske la nou pa gen jou ankò. Donk sa vle di ke nan dènyè minit lan, tout bagay ka chanje. Sepandan, m pa ka reponn kesyon sa a. Sa m konnen, se ke moun yo p ap dezapwente kanmenm, n ap jwenn yon mwayen pou n konble vid sa a. Ok. E mentnan, e moun ki enterese, paske La Nuit des Jeunes nan, tankou m di nou, 20 edisyon deja, e ventyèm edisyon la ki pral vini wikenn sa, sa vle di ke gen anpil moun ki deja konnen randevou sa. E gen de moun tou ki tande pale de La Nuit des Jeunes, ke se ane sa y ap pral patisipe ladan l. Pou moun sa yo, èske pwen de vant kat yo, èske se sèlman sou Eventbrite? Kòman moun yo kapab fè pou yo achte tikè pou yo vin nan La Nuit des Jeunes wikenn sa? Nou gen tikè nan tout lokasyon abityèl yo, e nou gen tikè sou pwòp sit pa nou ki se www.jazzenterpriseevents.com, Jazz, J-A-Z, Enterprise Events avèk yon S, .com. Ok, jazzenterpriseevents.com, nou gen Eventbrite, nou genyen tou tout lokasyon abityèl yo kòm mwen di ou. Donk, li pa difisil pou moun jwenn tikè. Nou menm, nou menm gen sa yo rele ticket delivery. Sa vle di ke nou gen moun, nou gen plizyè moun k ap distribye tikè dan tout, toupatou nan Tri-State area. Donk, si w pa vle achte online, akoz de fee yo, ou pa vle al nan store, e n ap vin lakay ou delivre tikè a. Donk, nou menm nou fè tout sa k posib nan bò pa nou, e pou n fè l fasil pou moun yo. Donk, sa vle di ke nou rete konfyan la, e tèt frèt, tout bagay deja sou kontwòl pou wikenn sa a, pou nou ba moun yo yon 20èm edisyon ki p ap sanble a 19 ki pase yo, Evens. N ap fè tout posib nou pou n bay menm ti bagay la oswa pi bèl toujou. Non, non, non. Ou ka ba moun yon ti gou paske nou konnen e la Nuit des Jeunes, gen de bagay ke l kwè ladan l. La Nuit des Jeunes kwè nan yon bèl stage, li kwè nan bon son, li kwè nan bèl jeu de lumière. Se sa m di w, mwen di w n ap bay menm bagay la e beaucoup mieux. Sa vle di. E si w ap pale de, si w ap pale de pwodiksyon, donk nou pran sa o serye. Donk lè w vin nan la Nuit des Jeunes, w ap wè se pa yon stage abityèl, ok? E stage, limyè, e band yo tou k ap prepare yon show ekstraòdinè. Donk moun yo definitivman yo pap, nou pap dezapwente moun yo ditou. Men youn nan bagay ke nou dwe anonse moun yo, Evens, se ke m t ap pale de sa toutalè a, trè souvan youn nan pwoblèm ke nou menm Ayisyen nou gen, se ke nou fè menm bagay yo toutan. Men la Nuit des Jeunes, ou gen enpresyon djaz yo, yo gen yon jan ke yo pran l. Yo pa just vini kanpe pou yo jwe, men yo toujou gen yon show ke yo prepare, e chak djaz toujou prepare bagay pa yo nan fason pa yo, e sa li trè enteresan. Lè yon moun deplase, omwen moun nan toujou atann avèk yon lòt bagay, moun nan atann ke l pral pran plezi l, li atann ke l pral wè bèl bagay, e sa m panse ke se yon bagay ke nou dwe mansyone tou. Wè, se te bi an sa dès le début, paske lè w di se yon konsè, yon konsè soti hors de l'ordinaire, li pa ka menm bagay la, paske chak wikenn band nou jwe, nou konnen sitiyasyon aktyèl biznis pa nou an. Donk sa vle di ke lè yon band jwe chak wikenn, men lè se yon konsè w ap fè, l ale odela de yon bal. Donk se sa k fè band yo toujou, sa vrèman nou ka admèt li, band yo bay la Nuit des Jeunes yon respè, e se pa sèl djaz nou pa yo bay respè a, se plis piblik lan tou. Paske yo konnen pou sòm dajan piblik la depanse e pou ekspektasyon ke yo genyen de yo, yo toujou travay pou yo vrèman, vrèman bay yon bèl show nan la Nuit des Jeunes. Vwala, Evens, n ap fini, men avan nou fini, avan w bay nimewo kontak, m pa konnen, èske w gen yon mesaj, èske w gen yon bagay espesyal ke w vle di, ke m pa t poze w kesyon sou li, donk se le moman pou w fè l, paske espas sa a se pou ou, se pou la Nuit des Jeunes, tankou Groove FM toujou asosye l avèk gwo evenman sa a chak ane, pou nou kontinye ankouraje moun yo, mande moun yo pou yo sipòte inisyativ sa a. Donk si w gen yon mesaj, ou gen yon bagay espesyal ke w vle di, ou mèt fè l kounye a, ann atandan ke w bay nimewo kontak pou moun kapab rele w pou plis enfòmasyon. Ok, merci beaucoup. Avan m ale, m ap pote atansyon de pwogram n ap fè nan vandredi yo, nan vandredi a, se le 28 mars, n ap genyen BIC k ap fete 25èm anivèsè li, ok, n ap gen Shirley Sky, Gigi, Manvelino, avèk n ap gen yon komedyen k ap soti jis Matinik ki rele Tio. Donk sa vle di sa se nan Moonlight Corner l ap ye, e sa se nan vandredi swa, sa se kick off event lan, n ap fè l de konsè avèk Ayiti Deploge. Nan dimanch, pou n fè, pou n fèmen wikenn nan, n ap bay moun yo yon rezon pou yo vini pou tout wikenn nan. Kòm mwen di, chak pwogram yo nètman diferan. Donk, n ap travay ankò avèk Boudoir House, avèk Créole Image, ok, pou n pote sa n rele Women in Beauty, Fashion and Music. Donk, chak panelis k ap la yo, y ap, yo pral pale de karyè yo, de kòman ke yo ka pote chanjman nan kominote a. Donk, li vrèman, vrèman nesesè pou moun yo vin nan event sa. N ap gen Margie Tornay, ki se yon stylist eyewear, li pral pale de sa. N ap gen host nou ki se Tico Armand, se yon author, modèl e aktè ke li ye. E show sa, moderatè a, se Maritza Boudoir, ke tout moun konnen. N ap gen Néhémie Pierre, ki se yon digital creator, e n ap gen Doktè Celestin, ki se yon celebrity plastic surgeon. Donk, sa vle di ke wikenn nan konble, se yon bèl wikenn l ap ye, vrèman, an tèm de divèsite, nou ale odela de sa nou konn abitye fè. Donk, nou ta swete tout moun vrèman vini e wikenn nan de partou pou yo vin selebre avèk nou. Mwen ta renmen tou, pou 20tyèm anivèsè la, paske nou gen 20 an, Sèt, gen dè wo, dè ba, men moun yo toujou la avèk nou. E si w pèmèt mwen, m ap pran pèmisyon pou m anonse la sou radyo a, e premye 6 moun ki rele y ap jwenn yon tikè pou yo vin nan la Nuit des Jeunes. Donk yo mèt rele 347 203 20 20 e m gen de kesyon ke m ap poze yo byen si e selon repons yo y ap ka jwenn tikè. Donk nou gen 6 tikè ke n ap ofri e dè ke entèvyou sa fini yo mèt rele mwen. E dènye bagay m ap di sè ke, eskize m wi Jacob, ou gen yon bagay ou t ap di? Non, non, m t ap di moun yo mèt aranje yo la, kou w fini la pou yo gentan pran 6 tikè sa. Non, egzakteman. Nou, e nou pa pral fè l difisil, donk dè ke yo rele, n ap pale avèk yo, e n ap poze de twa kesyon e y ap ka ganye tikè a. On bagay ki presan e m pa ta renmen bliye, e gon bagay k ap pase nan endistri a, e sesi, si n pa korije li, l ap difisil anpil. Paske se kòmsi lè yon moun ap vin lakay ou, fò w gen yon ide konbyen moun k ap vin lakay ou pou w an mezi pou w resevwa yo, nèspa? Donk, sa vle di ke lè moun yo rete tann se jou fèt la pou y achte tikè a, li difisil. Paske, pa egzanp, m pral di w yon egzanp, e m pral ba w yon egzanp, menm sekirite pou genyen, fò w gen yon nonm, fò w gen yon chif nan tèt ou, paske sou chak 80 moun, fò w gen yon sekirite nan klòb. Donk, menm sekirite ou pa ka konnen vrèman konbyen pou genyen, menm moun k ap fè manje, swa pou vann nan plas la, y ap rele m, y ap mande m konbyen, ki kantite manje pou yo fè, m pa konnen. Se paske nou rete tann dènye, dènye jou a pou n achte. Donk, mwen ta vrèman sigjere tout moun, mwen ta vrèman mande tout moun pou yo achte tikè yo bonè, pa ret tann vandredi pou fasilite nou latach pou n prepare tout bagay pou yo. Answit, vini bonè, sa ekstrèmman enpòtan. E m byen kontan w te mansyone sa, mesye Janvier, ou sot di la a, lè w di la Nuit des Jeunes, nou se yon gwoup ki pa kòmanse jounen jodi a, sa n ap fè a, nou gen 33 zan plis depi Jazz Enterprise egziste. N ap fete ventyèm anivèsè La Nuit des Jeunes, men nou gen 33 zan nan biznis la kote ke nou toujou kòmanse pwogram nou alè. Donk, si yon moun vini an reta, mwen garanti w w ap gentan pèdi yonn ou de djaz, e nou pa ta renmen sa. Se klè. Vwala, e nimewo telefòn nan se 347 7 203 203 20 20. 347 203 20 20, 347 203 20 20, pran nimewo sa a. Epi, kon nou fini la, rele Evens, w ap gen posiblite pou w gen yon tikè. Nan ti kesyon ke l ap poze w byen fasil, pou l gade pou w èske w se yon abitye de la Nuit des Jeunes. Epi zòt nan tou gen yon tikè pou al fete samdi k ap 29 mas la nan ventyèm edisyon gwo evenman sa a. Evens, mèsi anpil, nou te kontan fè ti pale sa avè w. Nou swete w bon siksè, paske se yon evenman ki espesyal, ki patikilye, ki gen nòm pa li epi ki gen prensip pa l, ki toujou gon yon anplis ke l pote nan biznis sa ke nou bezwen, nou trè bezwen. Donk, m panse ke la Nuit des Jeunes dwe kontinye kanpe e nou menm Ayisyen, nou dwe sipòte e gwo evenman sa k ap fèt wikenn sa nan Amazou a. Yon bèl klèb, bèl espas, e se sa ki enpòtan. Lè w al nan yon bèl espas, w ap wè bèl bagay, bèl pwodiksyon. Donk, ankò yon fwa, chapo ba Evens avèk tout ekip Jazz Enterprise lan pou gwo evenman sa ke nou mete sou pye depi tanto e plizyè ane, e la nou nan ventyèm edisyon an. Donk, nou panse ke n ap wè wikenn sa, kenbe la e bon siksè. Mèsi bokou. Mèsi bokou, Jacob. E m ap remèsye radyo avèk tout moun ki te prete atansyon soutni pou yo tande nou. Mèsi bokou. Vwala, se te Evens Blaise, la Nuit des Jeunes, wikenn sa a. Vwala, ventyèm edisyon se 29 mas, nan Amazura, pral yon bèl fèt, bèl evenman. Donk, moun, si ou vle gen yon tikè kounye a la, ou kab rele Evens nan 347 203 20 20. Kesyon Evens, Evens pral poze yon ti kesyon byen fasil. Li ka di w, ba l line-up ane sa. Donk, si l mande w ba l line-up la, w ap jis di ap gen Bedjine Kadilak, w ap di genyen Zafèm, w ap di gen Vibe, w ap di gen Klasik ki te sipoze ak Pap la ankò, w ap di l gen Vanessa Désiré, w ap di l gen plizyè Didier k ap la, pami yo ka di l Didier Joubert. Si w di ap gen 3 Didier, depi w di Didier Joubert sèlman, l ap tou ba w kat la. Si l mande w konbyen edisyon, w ap di sa fè ventyèm edisyon. Si l mande w ki kote, w ap di l nan Amazura. Si l mande w konbyen kòb, w ap di l 70 dola. Ou wè m ba nou tout poul yo nèt. E si l ta mande w kòman li menm k ap poze w kesyon an rele, w ap di l rele Evens Blaise. Sa tou w gen tikè. Alors, c'est pour ce week-end, ce 29 mars, la nuit des jeunes, la 20e édition. Zafem, Vibe, Bedjine and Cadillac, Vanessa Désiré. Epi ap gen atis sipriz k ap la. E la pou la pou konnen.